Pwojè Bank Mondyal mete sou pye se pou moun ki andikape. Anvan ke yo te vin ouvri, yo te di y ap vin ouvri biwo a, yo te fè yon reyinyon, yo te chèche kèk grenn moun andikape ki nan òganizasyon te envite yo. Nou te patisipe nan reyinyon vrèman. Men depi an 2021 pou sa ta pase, li poko janm ka vini. Kounye a la, yo resi deside yo pou yo vin fè sa. Kounye a sa ki genyen, se avèk Fon Koze Afè Sosyal. Se 2 moun sa yo ki reskonsab ki bagay la. Men sa ki vin genyen. Men, tout moun ki gen andikap yo, yo pral pran lòt moun deyò ki pral fè fòmasyon pou yo, men se pa gwoup moun andikape yo pou yo ta pase nan asosyasyon avan. Paske se yo menm ki konn kote ki gen moun andikape. Kounye a la, sa ki vin genyen se Fon Koze ki reskonsab li, men on lè, gen moun ki konn al nan Fon Koze, Fon Koze di ke li p ap prete moun ki gen andikap lajan, l ap kenbe pou yo, men li pa ka ba yo. Men kounye a, si pwojè a sòti, se li menm ki vin gen lanmen l ak afè sosyal. Moun andikape yo p ap jwenn ditou, men òganizasyon yo, nou menm OPH, nou pa konn anyen ditou ki ap pase, se tande n ap tande. Kounye a la, 8 òganizasyon sa ki genyen, nou menm OPH la, nou oblije te fon reyinyon, nou mete tèt nou ansanm, nou pale, nou pale, kounye a nou jodi a nou soti pou fè sit-in sa la, nou envite tout moun ki gen andikap yo pou vin di Fon Koze ak afè sosyal, non bagay la p ap ka konsa. Men kòb ki debloke pou sa fèt la se 2 milyon 7 mil dola ameriken. Yo te prevwa yo pral bay chak moun ki gen andikap sa y ap pran yo 50 dola ameriken chak mwa. Kounye a yo vin desann yo mete l a 30 dola. Kounye a li p ap ka fè anyen. Sa vin gade yo poko janm ka di anyen, yo poko janm chita ansanm avèk nou pou yo ta di se òganizasyon sa yo rele, men yo met yon bagay nan tèt yo, si ke yon non moun soti 2 fwa nan yon pati, moun sa ap pèdi lajan, men si moun nan pa nan òganizasyon, anketè yo pral mete a, l ap mache pran non moun agoch adwat, e kisa ki pral fèt? Se yon gagòt ki pral soti fèt, kounye a se nou menm OPH sa yo, 8 OPH sa ki mete tèt nou ansanm. Nou wè tout pankat yo, men yo, men tout pankat yo nan men moun yo, men nonm kòb la. Tout bagay m ap di a yo, se pa manti, yo tout nan pankat la. Kounye a jodi a, menm lè nou pa t konn si yo t ap bay konje pou moun ki reskonsab la yo la pou yo ta tande nou, menm lè ke yo pa la, men pa rapò de nou menm ki la, vwa n ap pase pou n tande kisa ki ap fèt. Men moun andikap yo, mezanmi, fòk nou men rele, genyen la, mezanmi.